Kanal. Diri Ti Kanal la, d'ici le mois de décembre, ou pral jwenn li nan tout peyi a, Ozetazini, men yonn nan gran distribitè yo. Ou pa bezwen mande. Misye se nèg ki deplase, ki pou vin asiste, konstate e travay ansanm pou ke nou kapab lanse diri Ti Kanal la. Elicy, kilè ou vin la? Ah, mwen vini vandredi a la, yè m vini. E sa w wè? Ah, se bagay ekstraòdinè. Sa di ke m te wè, zye m te ban m, men kon bagay ki se zye w, sa w ap gade a, avèk lè w vini pou wè aktyalite a, se de bagay diferan. Ou t ap gade nan kamera, nan televizyon. Wi, se bon, lè w ap vin la pou wè aktyalite a, pou wè pwodiksyon, sa se pa moulen non. Sa se yon espas ki amenaje pou resevwa diri a lè l sot nan sechwa a. Men lè l te fèt, pou yon rezon ou pou yon lòt, li vin deteryore, li rale ki fè ke li l ap gate zouti e pyès ki anndan tou a. Paske li pa gen dwa, li pa dwe fè konesans avèk dlo. E m te oblije fè entelijans mwen travay pou ke m rekoule toutotou yon dezyèm beton ki pou pèmèt ke m stope dlo a. E misyon akonpli, trè byen reyisi. La, ou wè pa gen dlo ankò, men se yon estrateji de dènyè è, paske se ta va refè l totalman. Donk, premye plan an, mwen di kèt, ban m eseye si m ka stope dlo a, an preparan yon dezyèm beton fè mare toutotou, e so far, 10 sur 10, mwen reyisi kou a. O wi, sa vin fè ke w pa ka pèfòme ditou. Ou pa ka pèfòme ditou paske se premye etap pou lanse diri a, se nan twou sa ke l tonbe, lè l sot nan sechwa lan, tankou w wè koulwa sa, ou wè bagay sa, bagay blan sa, kòman yo rele yo menm? PVC. PVC sa transpòte diri a dirèkteman la, lè l premye tonbe, e lè l tonbe la, kounye a, li genyen lòt machin sa a, li gen yon machin menm wotè, menm gwosè a sa, ki pou transpòte diri a, al jete l nan premye machin sa pou netwaye l, retire wòch, retire pay, anvan ke w al mete l nan silo pou kòmanse pwosesis de dekòtikasyon an. Donk, se ekstrèmeman enpòtan ke sa li menm li an pafèt eta de fonksyonman. Ebyen, pale nou de sistèm sa a. Èske sistèm sa a, ou ka di nou gen plizyè konpayi diri? Gade, on sèl la k genyen. Ou konnen nèg yo toujou ap di m djòlè nan Karayib la. Aprè se yon bann nèg ou wè k ap pale w de izin. Nèg yo gen ti moulen yo, y ap degaje yo, m byen kontan. Men, sèl sa k genyen, se pa pou di w isit oubyen an Repiblik Dominikèn ou whatever non, nan Karayib la. Se premye jenerasyon de moulen orizontal ke chinwa yo fè, à l'instar de moulen ke yo fè an Ikrèn pou moule ble. Sa vle di ke. Tout moulen diri te vètikal avèk yon ti bout wòl tou piti. E mwen menm, si m montre w wòl mwen an, li longè ponyèt mwen konsa, li gon kapasite de fè 100, li kab fè 3 tòn 70 pa è. E sa vle di an 8 èdtan, m ka fè 30 tòn diri. M pa gen diri pou vant manman sa. Se sa k fè pwodiksyon an dwe ogmante, tout peyizan mèt plante, paske yon fwa m lache, m lage machin sa a, e manman pitit mare vant. Men se ti bagay n ap kenbe an sekrè, wè m pa di sa nan televizyon pou nèg pa vin manje m ankò. Men nou wè, nou remake anndan an chaje e sa diri, e ou te ap pale kouman pwodiksyon sa yo. Sa a, gade, sa w wè la a pa anyen. Kantite diri ke n ap pral fè, ke n ap pwodui an, se, nou pale de 10 pousan de sa n ka fè, de sa n ap fè. E tankou la a te chaje a diri, se sezon an ki gentan vale varyete ke n fè, li pa donnen anpil, menm jan ak tout yon seri de lòt varyete, men li pi gou, li pi lejè, epi moun ki fè sik yo, yo di w se diri jakito a pou yo manje, paske se li, kòm m ta di w, ki fèt espesyalman pou moun ki gen maladi sa yo. Sik, tansyon, se pa yon bagay ki deranje w menm. Se diri peyi, epi nou chode l. Donk diri jòn nan menm ou pa bezwen mande, se yon bagay ekstraòdinè. Tout moun renmen l. Men m ka di w sa onètman, se devan sa n ka fè, Se gwo koze. Bon, ou wè, pa egzanp, vini m montre w yon ti bagay. Sa se diri a, lè l fin koupe. Men, vrè, vrè challenge lan, men kote w jwenn li. Si w gade, si w gade sa k ap pase la a, sa se diri. E pa raje non, pa zèb non. Sa se diri, tout vas plenn sa la a, se diri. Sa vle di ke chak peryòd nou fè an sòt ke lè n fin koupe pòsyon sa a, nou rekòlte sa a, nou kòmanse travay sa pou ke tout pa bon an menm tan. E nou aprann gen anpil dyaspora k kòmanse mande diri a kito an e aletranje pou kòman pwosesis yo ye. M ap travay pou m rive sou yo. M rive wi. M rive kòmsi m ta di w anba chal. M rive kòmsi m ta di w nan ti koridò. Men m ap debake sou yo nan gran pon an trè pwochènman paske m ap met tout ce qu'il faut, m ap mete yo an règ pou pèmèt ke nou debake e nou pral pibliye lis de distribitè otorize nou yo trè pwochènman sur les États-Unis, sur la France, sur le Canada epi poukwa pa sur Haïti osi paske an Ayiti tou tout moun anvi konsome diri peyi e se pou plizyè rezon dotan plis ou ankouraje pwodiksyon nasyonal e si w ap fè peyi ou pa kab di m se deyò ou pral achte diri pou vin vann. Menm si ke w fè l tou, men se pou w panse fè sa anvan. E kijan sa ye, kòm nou konnen e Sendomeng ap pwodui diri, e nou konnen gen anpil Ayiti, anpil Ayisyen. Pami premye nèg ki angaje nan batay pou fè triyonfe pwodiksyon nasyonal la, diri peyi an, pou ke yo konsome l. Men kantite diri Ayisyen manje a, ou pa ka fè l tout. Sa vle di, Ayisyen ap manje diri ki soti Taywann nan, l ap manje sa k soti Vyetnam nan, l ap manje sa k soti Etazini an, l ap manje sa k soti Sendomeng nan, l ap manje pa w la tou, e l poko sifi paske se 95 pousan Ayisyen k ap manje diri. Se dè milye de tòn de ri k ap rantre ann Ayiti. Se yon peyi, si l vle rich, se an 1 an, 2 zan, li ka rich wi. Se avèk pwodiksyon diri sèlman wi. Men se pou w ka pran san fò. Tout sa ke nou bezwen. E pa gon gouvèneman ayisyen ki janm vin mande w koze, èske ou bezwen asistans, sa w genyen. Lekontrè, tout moun ap di w ke misye gon foli. Yo joure w. Ou konprann, tan pou moun. Tankou lè w ap fè yon travay konsa pou peyi a, epi ou gon nèg ki di w, vòlè! M konn ap gade nèg rezo sosyo yo. Gade figi vòlè a non, l ap plante diri. Kòmsi m ta di w se yon peche. Yo tout ap chèche libète, kon w di yo kote pou y al chèche l, epi yo di w non! Vòlè ye! Donk, moun sa yo, m voye yon ti bravo pou yo, paske se yo ki motive w pou pèmèt ke w sove Ayiti nan yon lòt sans. Ki estrateji diri Jakito, paske nou wè sou mache a la tout moun Estrateji a, n ap kontinye pwodiksyon nou paske li pa sifizan. Nou bezwen anpil lòt moun pou mete men, paske se nou tout ansanm ki pou vini pou nou pwodui diri. Mwen menm, m konseye moun plante diri menm devan katedral. Paske ofon tout moun manje diri chak jou. 95 pousan moun manje diri chak jou. Donk si w gon peyi ou bezwen devlope, ou bezwen fè avanse, sa ke yo konsome kòm sou mache a, se li pou pwodui. Donk m si ke nou bezwen de tout Ayisyen ki ap travay pou plante diri pou vin jwenn avè nou. Moun ki kwè nan komèsyalizasyon, nan distribisyon pou vin jwenn avè nou. E la Repiblik Dominikèn gen gouvènman. La Repiblik Dominikèn genyen dirijan. La Repiblik Dominikèn ap ouvè kò l paske li an pozisyon de fòs, li gen de moun konsyan ki enplike nan pwodiksyon nasyonal yo an favè o pwofi de lè pèp. Men nou menm, ou konprann? Ankouraje pwodiksyon nasyonal la, manje diri lokal la. Fanatik Jakito, m ap adrese m a nou dirèkteman. Nou pral lanse yon nouvo pwodui la, yon nouvo liy de diri peyi ki rele Ti Kannal. Diri Ti Kannal la, disi le mwa de desanm, ou pral jwenn li nan tout peyi a, Ozetazini, men yonn nan gran distribitè yo. Ou pa fè sa yo mande. Misye se nèg ki deplase, ki pou vin asiste, konstate e travay ansanm pou ke nou kapab lanse diri Ti Kannal la. Elicy, kilè ou vin la? Ah, mwen vini vandredi a la, yè m vini. E sa w wè? Ah, se bagay ekstraòdinè. Sa di ke m te wè zye m te ban m, men kon bagay ki di sa w ap gade a, avèk lè w vini pou wè aktyalite a, se de bagay diferan. Ou t ap gade nan kamera, nan televizyon. Wi, se bon, lè w ap vin la pou wè aktyalite a, pou wè pwodiksyon, sa se pa moulen non. Non, se pa yon ti moulen. Sa se yon izin. Sa se yon pwodiksyon dirèk. Men yon tout moun ka vin genyen yon jou, paske se pou sa n ap travay, pou tout moun grandi. Ou konprann? Men sepandan, ou mete pye w atè a la, sa w wè a, ou wè ke nou ka grandi yon jou. Exactly. Ou konprann? Sa vle di ke nan dimansyon ke sa ke nan nivo sa ke mwen wè la, sa vle di ke menm ke w ta vle bay, you know, ta pwodui, bay tout Ayiti diri, nou gen kapasite pou fè sa. Ou gen kapasite pou fè l. Se pwodiksyon pou gen sèlman. Diri p ap, se diri pou manke paske ou gen kapasite pou travay. Donk nou la, nou pral kontinye. Jodi a la se yon operasyon ke m ap fè paske fò m fin repare. M pa di w sa, men se enjenyè m ye wi. Avèk Jakito ke mwen, nou konnen ke byento, m ap fè avèk diri a. Ti kannal la. Ti kannal la. Ou pral lanse l lòt bò a. Yes, New Jersey, moun New Jersey, moun New York, moun Connecticut, nenpòt kantite diri ke w bezwen, e ou an gwo, ou bezwen 100 sak diri, 200 sak diri. An gwo e an detay. An detay, nou pa gen pwoblèm. Palèt diri. Pa gen pwoblèm, non. Ou konprann? Nan zòn New Jersey, nan up, nan nò. Se sa, se le nò. Yeah, yeah. Donk, ou pa bezwen mande kijan ke nou pral travay pou nou depoze bagay. Yeah, donk, bèl travay la, travay la, nou pral travay. Donk, m t ap di w sa, se enjenyè m ye, m pral kontinye fè travay. Paske ou wè, si w gen yon enstitisyon konsa, epi w pa gen yon konesans plizoumwen nan bagay yo. Pa egzanp, tou ke w sot wè m ladann nan, se menm tou sa. Donk, pyès sa yo, m te oblije retire l totalman, paske si dlo anba tou sa, w ap pèdi pyès lan. Donk, m oblije retire l pou ke m make sure m travay pou bloke dlo a, epi m kounye a m pral replase l, tankou w wè sa, sa se yon pyès menm jan avèk sa. Tu vois? Pyès sa, m pral oblije replase l, paske m te oblije retire l nan twou a, retire l, men kounye a m pral replase l, replase tout sistèm nan, epi m kounye a balanse pou ke w kòmanse woule diri a apati de la, ou gen apeprè 9 etap pou w pase epi pou w jwenn yon diri de kalite siperyè. Donk, la, operasyon an deja kòmanse, ou wè m plase pyès la deja. Donk, nou pral plase, paske pyès sa se li menm ki te tonbe an, te deteryore, te kòmanse bay pwoblèm, paske li te fè twòp tan chita nan dlo a. Donk, nou retire l, repare l, ranplase l pa yon lòt, epi nou pral ajoute pyès pa pyès. Sa se dezyèm pyès la ke nou pral plase. Tu vois? Sa se dezyèm nan ke nou pral plase. Epi lè nou fin plase sa, nou pral plase sa. Epi nou kontinye jiska fè l rive nan wotè konsa. E tout sa yo se, pa egzanp, se de pyès ki pral rive jiska anwo a. Pa egzanp, sa se motè sa a. Sa se motè sa a ki pral, se motè sa a ki pral sèvi, se motè sa a ki pral sèvi pou rale diri a epi lòt pyès yo. M te kite yo anlè paske yo trè lou, m pa bezwen desann yo. Men alèd de sa, m pral ka gradyèlman plase, plase, vise, plase, e nou rekonstitiye pyès la jan l te ye, epi pati eseye, yon fwa eseye, otomatikman nou menm nou pare pou n bay diri. Men se te yon reparasyon ki te obligatwa paske se pati afekte l te afekte machin sa a, tu vois, m te oblije reamenaje machin sa a, paske se li menm ke ki te tonbe an deteryorasyon, e repentire l nòmalman pou pèmèt ke l konsève, epi nou pral plase l, ou wè ti detay sa yo, se yo menm, pyès la ou wè m sot montre w la, ki gen sa ki pral pase anndan l, se li menm ki monte diri a, lè l monte diri a, kounye a la pral mete l nan sa, atravè sa, li monte l nan sa, l jete l la, nan nan silo sa a, epi li pral transfere l nan dezyèm pati konpatiman sa a ki pral voye l nan dekòtikè a. E se dekòtikè sa a ki gen wòl ke m ap di w la, yon wòl ki long, e se li rekonstwi epi kounye a l ale gradyèlman jiska ale fè diri a.